Finalman, gouvènman dominiken an, gouvènman Abinader la, nan wout pou kapab bay viza avèk Ayisyen k ap tann viza. Yon gran reyinyon ki fèt nan Elias Pinas, kote te gen senatè Elias Pinas la, Ivan Lorenzo te la, li te avèk direktè imigrasyon an e kèk lòt, e ki fè pati de toujou otorite sa yo, pou kapab wè kòman yo kapab frennen kantite Ayisyen, ministè piblik te la, pou kantite Ayisyen ilegal k ap antre nan Repiblik Dominikèn, byenke yo ta akize gouvènman dominiken an, ke se li menm gouvènman Abinader la ki koz Ayisyen ilegal yo antre an majorite paske yo pa ba yo viza. Donk yo pa gen kontwòl moun k ap antre avèk moun k ap sòti. Epi tou pral genyen tou nan fliw sa, e toujou nan Babalo, kote bagay yo pral dejenere aprè nou konnen ke yo te rive touye yon Ayisyen, yon ki t al mande mayèt la, mayèt li touche, yo pa t peye l, yo fizye l pito sou sa. Ki fè anpil bri, e gen gwoup sa ki rele Antigua Orden Dominicana ki pral manifeste dimanch k ap 30 mwa sa, m pa bezwen di nou kisa k pral genyen nan zòn sa, lè yo lonje dwèt sou Ayisyen yo pou di ke Ayisyen se bandi, e majorite moun nan zòn sa yo, se gwo bandi Ayisyen k al viv nan zòn sa, selon yon Ayisyen parèy yo menm ankò ki t ap rakonte sou ti istwa sa. Bagay yo grav. Bonjour, bonsoir, bonne nuit tout le monde. Sa pral depan de moman ke nou pral swiv, n ap tande m la. M just pase yon ti kal, m p ap fè anpil tan jis pou m di nou ke, pou m te fè ti pale avè nou, pou m di nou ke m ap live, petèt plus tard m ap live, oubyen demen maten. E si w se moun k ap swiv mwen la, tou pataje, pataje videyo sa, youn di lòt, m ap live pou m fè ti pale avè nou sou dosye viza pou Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Nou konnen tout sa ki genyen k ap fèt. M pa gen tan vrèman, paske gen anpil moun k ap tann mwen, e nou pa jwenn mwen regilye, men fòk mwen fè ti pale ansanm avèk nou. Epi, dotan plis, m ap genyen pou m fè ti pale tou avèk nou sou moun ki fè paspò ayisyen nan Repiblik Dominikèn yo. Anpil nan paspò sa yo ki pa livre. Lè Ayisyen sa yo al chache viza pou ale nan lòt peyi, yo toujou ba yo ti pwoblèm. Epi yo genyen kesyon de 2500 pesos pou al dedwane yon paspò ke w fè nan Repiblik Dominikèn, paske l fèt sou nan peyi yo. M ap genyen pou m vini avèk, pou m pale avè nou sou tèm sa yo nan emisyon, nan live ke m ap gen pou m fè ansanm avèk nou la a. E m ap pwofite tou pou m di nou ke nou pral fè ti pale. Alò, sou afè kesyon de paspò yo, m gen plis bagay ke m pote paske mwen anpil moun ap inbox mwen la, ap ekri m pou di m, monchè, kisa k pase paske mwen wè aprè, bon, aprè m te fin pale sou sa, wi. Paske anpil lòt moun tou kontinye ap bay enfòmasyon sou dosye paspò ki livre, paspò ki pa livre. Yo menm fè moun al chire paspò yo e ki pa gon reyalite, yon sentido. Donk, m panse ke petèt moun yo deja, moun yo depase. Men m pa gen pwoblèm ak sa, sanble-t-il ke se yon moun ki ta vle ede tou ki koz. Men se pa pwoblèm. Men m ap vini pou m ba nou plis enfòmasyon sou sa talè, oubyen demen maten. M panse k ap ede nou. Dotan plis, n ap genyen pou m fè ti pale avèk nou tou sou, pou m fè ti pale avèk nou sou afè kesyon de imigrasyon nan Repiblik Dominikèn. Gen yon gwo bagay tou k pase nan Santiago wi la, m ap viv sa. Ok, m ap gen pou m fè ti pale avè nou sou sa. M kite nou la. Pataje videyo sa, yonn di lòt, paske n ap gen pou n la. Si pa gen 500, oubyen si pa gen pi piti 1500 a 2000 moun ki pou la, m pa pral pèdi tan e pou m pale nou de yon bagay ki kapab bon pou nou. Mèsi, mwen ale. Se James Leipa, pa bliye, e si w poko abòne avèk chanèl YouTube mwen an, ou ka al abòne avè l, gade nan, gade anlè la, klike sou foto pwofil mwen an, w ap wè kote nan anba l, w ap wè link chanèl YouTube mwen an, li rele Info Migration James Leipa. Tou abòne avè l, paske se la m ap toujou poste tout live ke m fè yo pou kapab al viv retransmisyon live yo, paske ou p ap kapab wè l, TikTok p ap kite yo rete. Tande byen, chanèl YouTube pa m nan, mwen gen yon chanèl YouTube mwen. Ou menm ki poko abòne avè l, al abòne avè l, li rele Info Migration James Leipa. Se konsa ke li rele. Ok? Al abòne avè l koulye a. Epi toujou, fè m yon ti sin tou se fan mwen sou TikTok la. Fè sa, bay, bay, ok? E m ap vini. Dakò.